sa, nou pral fè yon ti pale de medam TikTok yo k ap fè zen pou koze travay. Anpil nan yo pa ta renmen al travay, yo ta plis renmen sou rezo sosyo. Èske, m pa konnen, sa pral depan konbyen kòb yo fè sou rezo sosyo, èske li mantener yo, oubyen èske li pa mantener yo. Donk nou pral fè yon ti pale sou sa, byen kout, m espere videyo a pa twò long, men nou konnen avan fò m salye nou, kijan nou ye, m espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl mwen an ki se Christy Farah pou yon lòt videyo. Kòm m fè nou konnen deja de ki kisa nou pral pale sou videyo sa a, pa bliye sèl fason ou kapab sipòte m se lè w abòne ak chanèl la, se lè w share videyo avèk yon moun ou panse ki kapab renmen jan de videyo sa yo, epi like videyo a si w renmen l, pa bliye kite kòmantè pa w anba epi m ap li tout kòmantè. Brèf, mèsi ak ou menm tou ki deja abòne avèk mwen, mèsi dèske ou fè m konfyans. Men, avan m kòmanse pale oubyen avan m di sa m ap di an, m ap fè nou tande yon ti bout videyo ke Mendel, ok, nan yon live Mendel te fè, m jis te pran yon ti kal pou m te ka fè nou tande kisa Mendel t ap di pa rapò ansanm avèk medam TikTok yo ki jis pa vle al travay. M ap mete ti videyo a pou nou, epi aprè sa mwen m ap di nou kisa m panse. An nou tande ti kal videyo a avan. Ceci, cela, Francesca, Christine, tout moun nèt lage nan mouda l. Kisa l di ki mal la? Li di nou al chèche yon travay, fout chèche yon travay. Oubyen envesti nan yon biznis at least fè yon bagay pou yo wè nou, nou okipe tou. Lè lè a rive, Faby, tout moun nèt, moun Sendomeng, kòman tifi sa rele a, moun Sendomeng, yo pa pale a moun Sendomeng, moun Sendomeng pa gen zen travay pou yo. Y ap pale a moun Etazini, sa Faby pèdi nan zen sa? Sa Paola pèdi nan zen sa? Èske gen travay Sendomeng, pa gen travay Sendomeng? So nou menm nou, nou pa gen rapò ansanm a sa Dadou te di an. Yon bagay ki senp li di. Bagay ki senp wi. Jodi an la nou pap wè sa Dadou di nou an, demen si Dye vle n ap wè l. Whatever moun k ap mennen la. Bon mwen se yon egzanp ki trè klè. Lontan Christine t ap mennen. Jounen jodi a Christine p ap mennen ankò. Lajan Christine te konn fè pa semèn sou TikTok, li pa fè l ankò. Ok, si e pa yon travay w al chèche pou w ka fonksyone, sa w pral fè Christine? Vin pale avè m. Vin pale avè m. Gen yon mwa la, Uncle Kendji p ap mennen jan l t ap mennen an. Lajan l te konn antre sou TikTok yo, si l te pran yo la, l ap boule yo, okipe vakabon avè yo, achte machin, peye kay, fè sesi, peye asirans. Li gen yon mwa la, l p ap byen pase. Kantite lajan l konn antre a, l pa antre l ankò. Si e pa yon travay l al chèche, kisa l pral fè? Vin di m. Vin di m si e pa yon travay l al chèche, kisa l pral fè? Vin pale avè m, men de menm pou Dadou. Lontan Dadou nan Lig dè Chanpyon, Dadou pitit potko gen zen Josma non. Zen jèm bòbòt potko gen zen sa yo non. Gen moun ki te ka met Dadou atè, se bagay ki pase devan nou la a. Dadou t ap mennen, Dadou t ap mennen, Dadou t ap mennen zwazo, ti kabrit lè l poulòp, se 1 2 pap padap. Jounen jodi a la, kantite kado Dadou te konn jwenn ki te ka fè l pa menm met pye l nan yon travay. Li pa menm. E pa l al chèche travay pou l travay pandansetan li still kreye yon tan, yon lè pou l ta pote. Si l pa al chèche travay, kisa l pral fè? Paske de jou an jou TikTok la vin chanje. Lontan la pitit, m konn nan lari m met 3 paj sou TikTok. Yonn kay Bouske avèk Jèm Bòbòt, yonn kay Lapè, epi tou m lage yonn yon lòt kote. Tou le 3 jwenn yon. Tou le 3 jwenn TikTok Universe. Jounen jodi a la pitit, bon kay lòm saj pitit m konn ale m fè 600 k. Paj la m met la m vire mouda m mwen soti, m met telefòn mwen nan chaj cheri dja, sèl live la k pou tonbe pou m tonbe. Pa gen sa ankò, kounya se vin tapote, vin pase farin, vin bwè ze. Vin pase manba, vin danse, vin bourike. E anvan pase farin te gen mache. Aprè mache te konn gen moute teren kay bouske. Moun ki ga pi piti pwen an pral tonbe. Moun ka pi piti pwen an pral tonbe. Kòman pa, kòman teren an te rele Bernardo Bedameron, m pa konn kòman l rele, m pa foutbolèz. M pa blòdèz. E blòdè k pou konn jan de bagay sa yo, m pa konn bagay sa yo, m pa foutbolèz. Aprè sa piti se te yon zen match entènasyonal. Tout moun te konn gen match entènasyonal. Ou pa konn wè pitit lè w lekòl, yo ba w tout almanak ane a, men ki lè k ap jou ferye, men ki jou k ap gen kanaval lekòl la, men ki jou k ap gen joune de koulè, men ki mwa lekòl la ap fè mis tèl sesi, mis. Miss Video Max. TikTok la te gon kalandriye de match entènasyonal. Te konn bon, te konn gen zen. M te pran dat la anvan wi, gade l vin met dat la bon. Bon gon lè m te pran dat mwen depi lontan, Bades vin met dat li anvan m. A vle di bòs yo pral voye kado sou Bades mwen m pap jwenn anyen. Chak tan son lòt bagay k ap fè it nan moman an. Sa vle di n ap mache avèk tan, avèk moman an. Jounen jodi a gade se yon zen lig ki gen. Lè lig t alamòd, lig dè chanpyon sèlman ki te gen avèk Team 7. Bagay la te konn fèt an moun pa sèlman. Lontan anpil tiktokè se gade moun sa yo ki te gentan gen chans, ki te gentan lè Stanley kouri fè lig dè chanpyon an, se gade w te konn ap gade sèlman. Moun yo k ap rimase kado. Jounen jodi a la si tèlman gen lig, se pa 2 lig ke pa gen menm ke nan moman la se 2 lig moun yo bay enpòtans se Titan avèk lig dè chanpyon. Gen anpil lòt lig ki vin aprè, dèfwa moun yo fon voye zye sou yo. Ou konprann zen an? Men m pa wè poukisa Dadou di nou al chèche travay nou fache. M kwè son bon bagay li di nou. M ap wè Kiki k ap joure, k ap di oh lè n al travay la kote nou mete bòs yo. Men mwen m te sou Facebook m t ap travay m te toujou fè pwomosyon. M ap gad masisi nen chire a pitit ki fache k boude paske yo di l al travay. Men cheri si w pa al travay kisa w pral fè? Kisa w pral fè si w pa al travay la la? Fò w al travay. Yes, w ap jwenn bòs sipòte w la lè w retounen nan ti tan, men e pa menm love la k ap genyen. Men fò w al travay wi, si w pa al travay, tout ti lajan w fè sou TikTok la la, lavi America pitit, fò w manje, fò w bwè, fò w met, bon dayè kounye a ou gen machin. Fò w met gaz nan machin nan, fò machin nan lave, fò w peye asirans machin nan chak mwa, fò w peye kote w rete a. Fò w manje, fò w bwè, fò w peye vakabon. Ou gen manman w, fò w voye yon ti monnen bay manman w. Ou gen yon fanmi de lwen, fò w voye yon ti bagay ba li. Yon zanmi ka gen yon pwoblèm, fò w ede l. Si w pa al travay jan m wè w ap degingole a la nan moman an la, kisa w pral fè si w pa al travay? Kisa w pral fè si w pa al travay? M panse nou tout, nou tande tout sa Tati Mendel t ap di sou koze zafè travay. E ke anpil nan medam TikTok yo, sitou sa ki Etazini yo, sa ki antre nan Biden yo, ki Etazini yo, yo, m pa konn si se te pè yo pè al travay oubyen si te pa rapò avèk kantite kòb y ap rantre sou TikTok oubyen sou tout rezo sosyo yo nèt ki fè yo vin paresez. Yo jis santi pou y al travay se yon mal li ye. Ban m di nou yon bagay timoun. Wè rezo sosyo, jan w wè l ye a la a, gon lè k ap rive se pa konsa l ap ye. M pa konnen si gon lòt bagay k ap vini. Men lò m ap sonje Facebook, Facebook te tèlman cho, jan nou wè TikTok cho a la. Bon malgre sa m wè TikTok kòmanse frèt. Facebook, se, non e pa Facebook non se YouTube ki te cho konsa. Mwen menm lè m fèk tonbe sou YouTube, m ap gade YouTube, YouTube te cho! Cho! Nou konn tande cho? Te gen anpil ayisyèn sou YouTube, te gen anpil YouTubeuse ayisyèn, te gen anpil medam ki te ba w ki te ba w gou ou menm pou fè pwòp chanèl ou, ki te ba w gou ou menm tou ou kapab fè rezo sosyo. Men tout medam sa yo, nou pa wè yo, yo abandone timoun. Tout medam sa yo nèt, yo abandone, gen sa tou se chak mwa yo poste yon videyo, gen sa tou e chak 3 mwa, gen sa tou ou pa wè yo menm. Yo jis gen yon ekip abòne, epi aprè sa yo jis lave men yo, yo siye l. Men nou wè aprè YouTube te vin fon ti bese konsa epi Facebook vin vini. Depi Facebook vini an tou, YouTube fon poz. Ok? Tout moun se sou Facebook. Facebook cho, Facebook cho, Facebook cho. Ok, vloup! TikTok antre. Depi TikTok antre an, Facebook plat atè. Kounye a tout sa nou tande k ap pale, tout zen k ap fèt. Tout se sou TikTok yo ye. Ou konprann? A vle di gen moun ki kapab pran yo sou TikTok pou vin avè yo sou YouTube oubyen sou Facebook, men tout zen yo, si w bezwen bon zen, se sou TikTok pou w ale. Ok. Timoun, rezo sosyo n ap gade la a, li gon lè k ap rive, m pa konn ki lè l ap ye, oubyen si l ap retounen pran eskanp figi l, oubyen si l ap retounen cho ankò, sa m pa konnen, paske m pa konn fiti. Pero Kèlkeswa TikTok ou wè ki cho konsa. E nou gen anpil egzanp devan nou pou nou wè rezo sosyo pa yon kote pou moun envesti nèt. Li pa yon kote pou moun envesti tout tan yo nèt pou pa gen yon lòt aktivite oubyen yon lòt bagay ke w ap fè. Paske nou gen yon pakèt egzanp devan nou deja, se jis nou menm ki inyore egzanp yo ki fè nou vàn. Nou konprann? Bon, depi lotrejou, semèn pase yo, m wè TikTok frèt. Malgre mwen menm m pa sou TikTok non. Men, pa rapò sa m ap tande, TikTok fè yon bèl poze la. Majorite moun ki te konn cho sou TikTok yo, yo jis frèt. Menm Bèl Anfan. Nou tande pale de Bèl Anfan, jan Bèl Anfan t ap byen pase sou TikTok la, nou tande pale de Bèl Anfan. Win Christoo fè yon poze. Apre Win Christoo, kòman yo rele ti dam sa ankò menm? Ay, ti dam afrikèn nan wi. Nou konn kiyès m ap pale a wi. Ti dam sa, ou tande l ankò? Ou pa tande l ankò. Apre ti dam sa, te gen Uncle Kendji. Nou tande Uncle Kendji? Gen toujou wi. Gen toujou. Se medam sa yo oubyen mesye dam sa yo, m pa konnen, ki te fè TikTok cho. Èske nou wè Bèl Anfan? Nou pa wè Bèl Anfan fè yon poze? Bèl Anfan fè yon poze. Ebyen, sa montre nou TikTok la li menm li kòmanse ap desann. Depi w wè medam sa yo fè yon poze, li montre nou klè ke TikTok gon volim ki kòmanse ap woule. Nou konprann sa m di nou an? Se l'une des raisons ki fè, m sonje m te fè yon videyo deja, m te di nou, lè Blondedy t ap pale de medam TikTok yo, nou tout nèt se sòt bagay sa yo, nou te pran l mal. Men, li pa t di l mal. M te fè yon videyo sou sa deja. Poukisa? Lè w jwenn yon opòtinite, w ap rantre kòb, ou pa pran kòb sa pou gaspiye kòb sa. Nou konprann, se pa lè pou w ap mete mak rad ki chè. M pa di w pa mete rad ki chè. M pa di w pou pa gen yon telefòn ki chè tankou yon iPhone. M pa di pou pa gen yon bèl valiz. M pa di pou pa gen yon bèl tenis nan pye w ki chè. E pa sa m di. Oubyen, bon, poukwa pa perik. Perik oubyen les lan, m pa konn kòman yo rele l. M pa di pou nou pa gen bagay sa yo. Men, nan fason nou itilize kòb yo, dèfwa nou itilize kòb yo pou ryen. Nou konprann? Sa vle di, si nou te pran tout kòb sa yo, nou t ap fè pakèt lajan sou TikTok oubyen sou tout rezo sosyo mele ansanm, menm lè se TikTok ki te ou ka fè plis kòb sou TikTok. Kòb sa yo nou te sipoze pran yo epi envesti. Lè w envesti, ou gen dwa pa fè yon biznis pou pwòp tèt ou, sa pral depan konbyen kòb biznis lan ap koute, èske ou ka ouvri l pou kont ou. Nenpòt bagay ou ka fè, depi w santi sa w panse fè a l ap rantre, ou ka fè l. Pa gen so metye timoun, pa gen so metye ni nan travay, ni nan biznis, pa gen so. Sa vle di sa w ap fè a li pa pou di konsa li twò lèd, èske w twò bèl fanm ou pa ka fè yon seri de bagay. Se poutèt sa yon pakèt moun t ap kritike Westerline poutèt pate. Poutèt machann pate, yo vin ap minimize l, yo vin gade l mal poukisa poutèt pate. Epi se Westerline ki ta di w konbyen kòb li antre nan zafè pate sa ok nou pa wè ou nou wè Westerline cho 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 sou YouTube ankò èske nou wèl bon m pa konn pou TikTok paske mwen menm m pa sou TikTok pou m byen di nou m pa sou TikTok men nap wè Westerline cho prèske frèt èske l prèske oubyen l deja frèt nou prèske pa tande Westerline cho prèske se afè biznis li lap regle nou tande timoun travay mwen m wè son bon bagay. Ti dam ki te di pou n al travay la, se pa paske l pa rantre kòb. Sa ka rive l rantre kòb, men kòb li rantre an, li santi li twò piti. Li jis chèche travay pou l al travay. Sa pa anyen. Sa pa bagay pou moun ap gade l mal, dèske li te nan, kòman yo rele bagay sa? Tapote? Dèske l te nan tapote sou TikTok epi l jis chwazi al travay. Pou mwen menm, m wè se yon bòn ide. Ou konprann? M wè se yon bòn ide. E rezo sosyo li pa gen yon salè fiho. Kòm m ta di bagay sa. Li pa gen yon salè ki jis. Sa vle di ou konnen chak mwa w ap fè 100 dola ameriken. Ou ka fè 100 dola ameriken, mwa k ap vini ou fè 2000 dola, apre mwa k ap vini ou fè 5 dola, apre mwa k ap vini ou fè 20 dola. Se kòmsi li pa fiho, li pa jis. Pou m di, kòm m ta di bagay sa. Li pa pou di gen yon salè ki jis, ok, ou travay ou pa travay, w ap touche. Non, rezo sosyo pa konsa timoun. Rezo sosyo mande anpil enèji. Mande plis enèji ke al travay. Li pran tout tan w nèt ke al travay. Ou gen dwa chwazi al travay 7 è di maten, epi 3 zè, 4 è ou fin travay. Rezo sosyo mande fò w la, fòk ou konsistan. M pa ka fè tout tan m sou rezo sosyo, bagay sa ap fè w granmoun. E vre wi. Lè w chache yon lòt bagay ou fè pandan ke w ap fè rezo sosyo a, m konnen l fatigan, ok? Men ou envesti tan w nan yon lòt kote. Sa vle di kòb ou konnen w ap fè sou TikTok lan, epi plis kòb travay ou, se al go. Ou konprann? M wè s on fè nòmal li ye. Men gen anpil medam ki jis santi yo twò vye, ho, sou rezo sosyo, sitou sou Win Christoo. Win Christoo santi li twò, wouy, li twò vye a. Èske pa gen moun ki ka retire l kote l ye a? Non, ou twò jèn. Gen travay, gen travay, gen jèn ki p ap fè yo. Men konsa tou gen travay tou anpil jèn ka fè yo. Pa gen so metye, m di nou sa deja. Si w pa ka, si w pa ka travay nan restoran, ou santi restoran twò banal pou ou oubyen twò ba pou ou, gen yon lòt w ap jwenn. Valè moun ki bezwen moun ki pou fè, kòman yo rele pou yo? Kòman m ta di bagay sa menm? M bliye non, m bliye non pawòl la wi. Ki pou, ki pou, kòman m ta di, ki pou vann pwodui pou yo. E nou menm ki gen anpil moun dèyè nou konsa, n ap fè moun. Tout sa yo se travay yo ye. Valè moun ki bezwen moun ki pou travay ansanm avèk yo. E pa pou di travay ale nan, nan, nan biznis moun nan bagay non. Online, w ap travay ak moun nan. Valè moun ki bezwen moun sa yo. Nou kapab. Nou kapab. Nou gen talan, nou gen opòtinite, nou kapab. Se chèche travay pou nou fè. Pa rete sou rezo sosyo la. L ap fè nou granmoun, timoun. Pase rezo sosyo prèske chak jou. Gen moun m konn wè ki konn ap monte live TikTok nenpòt 3 fwa pa jou wi. Ou pa gen anyen ankò fè. Ou pa fè manje, ou pa fè netwayaj, ou pa fè anyen, ou pa al nan makèt pou fè konpla pou met lakay ou, ou pa fè anyen ankò. Sèlman 3 fwa pa jou ou rete se tapote, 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 tapote. Nou pa fè anyen ankò nan lavi nou. Hein? Oh! Hey! Depi moun pale de afè travay ansanm avèk medam sa yo, ou jis leve plim sou do yo. Se pa sa. Lè w travay, e w ap viv nan yon peyi etranje, ou bezwen travay timoun. E pa sèl rezo sosyo, rezo sosyo, rezo sosyo, epi lè w gade mwa k ap vini la, bow, akawont ou plen dinelo, oubyen plen kòb, epi sa w tande a la, ou pa al travay. Ou sipoze travay. Lè w travay, gen yon ekilibraj ou jwenn nan peyi a tou, e sa ede w pou fonksyone ansanm avèk moun ki pale lang lan. M ap pale pou tout peyi, kèlkeswa kote m ye a. M fèk rive, ok, espanyòl la, fòk mwen fonksyone avèk moun ki pale espanyòl la. M pa ka rete la sou TikTok, kreyòl, kreyòl, kreyòl maten, kreyòl a midi, kreyòl aprè midi, menm leswa, moun yo la nan tapote. A kiyès ou fonksyone ki pale anglè? A kiyès ou fonksyone ki pale kreyòl? Se lè w al travay w ap jwenn moun k ap met anglè nan zòrèy ou, met anglè, met anglè, ou mèt pa tande anyen. Osea ou tande, ou pa konprann. Ou mèt pa konprann anyen, men ou tande. Men lè w rete lakay la la sou TikTok, ou pa tande anyen nan peyi a, ou gen dwa pa ka al nan yon makèt pou kont ou non. Pou w al achte anyen, lè w rive la ou wè pri a, bon, ou pa konn konbyen kòb pou w bay, oubyen ou pa konnen, oubyen si y ap ba w monnen, bagay sa yo. Men, lè w fonksyone nan peyi, e pa sèlman rete la sou rezo sosyo, ou pa fè anyen ankò. Bon, menm lè w al nan lekòl anglè a, timoun. Menm lè w al nan lekòl anglè, W al nan lekòl anglè epi lè w vini, lè w vini ou vin moute sou rezo sosyo, kisa ou pratike? Ou pa pratike anyen, ou sèlman al nan lekòl anglè a epi aprè sa ou rantre lakay ou blow. Ou lanse live ou, epi ou kòmanse fè je se tapote, tapote, tapote. Kot lekòl la? Ou pa gen yon kote, fòk ou gen yon kote pou eksprime w, menm lè w ap pale anglè a tèt anba dan griyen, espanyòl la tèt anba dan griyen, men fòk ou pale l. Se lè w pale l, se lè sa w ap aprann li pi byen. Kèlkeswa yon erè w fè, w ap jwenn yon lòt di non, pa di sa konsa non, di sa konsa. Men fòk ou jwenn yon kote. Men si nou rete sou rezo sosyo la timoun, hey! Mwen m p ap di nou anyen. Se sa se m te gen pou m di nou. M pa wè l sou yon mal pou yon moun fè rezo sosyo pou al travay. Pase dèfwa timoun, rezo sosyo a, Si w wè live medam yo konn ap fè a, live TikTok yo, sesi, sela. Gen de fwa si w santi w pa byen, si w santi w pa byen, ou santi w tèt fè mal, ou santi ok, kò w fatige, sa w ap fè? E pa repoze w ap repoze, w ap chache chemen lopital, epi pou w repoze. Bon, nan tan w repoze a, w ap mande, e, m p ap fè kòb. Kounye a la, si w fè 3 jou, ou pa santi w byen, ou pa ka fè live, oubyen ou pa ka poste videyo, paske pou poste videyo, ok, live la gen dwa pa mande twòp travay, men pou fè yon videyo, pou edit videyo, li mande tan. Ou konprann? Ok, si m pa ka poste, mwen menm m gen chanèl YouTube sa m pa ka poste, bagay, m gentan di, oh, mwa sa m gentan fè yon semèn m pa poste, wi, m p ap fè kòb mwa. Li pa menm bagay lè w al travay. Lè w al travay, ok, lè w al travay yo gen dwa retire nan kòb ou a, men si yo si w ap gen kòb k ap rantre. Men rezo sosyo a, si w fè yon mwa la ou pa poste videyo nouvo, sa w ap fè a minim wi, si gen nouvo moun ki te antre sou ansyen videyo yo, l ap minim. Ou p ap ka menm achte yon bon pafen non pou mete, ki diferan ansanm avèk travay la, menm lè w ta fè yon mwa ou an lisans, gon lòt kote y ap peye w kòb la kanmenm. Se sa pou nou konprann. Antouka, mwen menm se sa m te gen pou m di. M espere nou konprann, kèlkeswa nouvo medam k ap antre sou rezo sosyo, pa pèdi tout tan nou sou rezo sosyo. E si nou te konn pèdi tan sou rezo sosyo, kòb nou te konn fè yo, pa gaspiye yo pou granmesi timoun. Gen bagay nou twò jèn pou nou posede yo. M pa konn si nou konprann sa m di an non. Yon bèl valiz ki chè, ou twò jèn pou posede l. Yon bèl perik ki byen chè, konbyen pous oubyen konbyen dimansyon, sa k pi long lan, se ou menm ki genyen l, ou e k pi chè, se li k pi chè nan tèt mwen wi bagay. Sa l vo? Anyen l pa vo, ou jis mete l nan cheve w epi w ap gade l l ap gade w. Okontrè si w pa manntenen l yon ti moman lè w wè fil yo gen dwa ap rache, kèlkeswa l te orijinal, depi se lè l ki rive pou l fini, l ap fini. Men, tanke n al achte pil bagay ki chè, ki pa menm vo lapèn nan moman an, petèt pi devan li ka vo lapèn, vo mye w envesti kòb sa epi w ap achte tout sa w gen bezwen, kèlkeswa nan bon mak, mak ki chè w ap achte a fò grenn pa grenn, epi konsa tout sa w posede tout ap bagay de mak. Men pa pran yon sèl kou, ou nik pran kòb sa, ou touche 2000 dola pa egzanp sou TikTok, epi w pran 2000 dola sa, ou lage l nan cheve, nan rad de mak, oubyen nan tenis de mak, epi lè w gade lòt mwa ou pa fè kòb sou rezo sosyo, sa w ap fè? Sa w ap fè? Antouka, m espere nou te renmen tout sa m te di yo. Si w te renmen nou konn sa pou nou fè deja, se like videyo a, kòmante anba di m kisa w panse, epi pa bliye abòne ak chanèl la pou plis videyo. Tchaw tchaw!